Vous êtes à l'écoute de la 94.1 Bombardopolis FM. Legliz katolik gen syèj li a Vatikan. Le mot Vatican, vatis signifie serpent, kan signifie devin. Vatican signifie serpent devin. En l'occurrence, Vatican signifie piton. Bwa w wè k nan men le pape la, se le crux ansante d'Osiris. Le crux ansante d'Osiris se yon baka k te twouve l ann Ejip, ki te goumen ak Moyiz. Lè Moyiz t ap libere pèp Izrayèl la. Sa vle di legliz katolik se Babilòn li ye. Se antikris enkarne k chita la. Anndan legliz katolik la, lè moun nan rantre, li wè yon kwa epi l wè yon estati sou li, epi kwa a make IHS. Gen moun ki panse se Jesús Homine Salvatore. Non, se pa sa l sinifi. Li sinifi Isis, Horus et Seb, la trinite égyptienne satanique. E ou kapab konprann, anndan legliz katolik, trinite satanik sa a, li pa sèlman anndan legliz katolik, li anndan tout doktrin ki egziste, men sou yon lòt fòm. Chak kote l pase, l pran fòm kiltirèl la, li pran fòm antwopomòfizm lan. A Smirn, movèzespri a te rele Nemezis. An Grès, movèzespri a rele Era, li rele Afwodit. A Babilòn, yo te rele l Itsar. Ann Izrayèl, yo te rele l Astarté. O Meksik, yo rele l Anoubkou. Se toujou movèzespri a. Ozetazini, li pèsonifye pa la Statue de la Liberté. Stati sa w wè a, ou konn se yon stati fi? Non. Se Lisifè feminize. Stati a gen 7 pwent ladan l. Yon pwent pou chak kontinan. E ou kapab di m se 5 ou 6 kontinan k genyen? Ebyen gen 2 lòt kontinan nan monn envizib. Stati sa a, Statue de la Liberté a, se Auguste Frédéric Barthouldi, yon franmason 33 zyèm degre franse ki fè ameriken kado l. An lokirans, stati yo rele Statue de la Liberté a, Libertas la, enben stati sa a, se yon stati ki la pou feminize, pou glorifye Lisifè. Dezyèm nan, ou jwenn li an Frans, la Tour Eiffel. Eiffel se yon lòt franmason. W ap wè l fè la Tour Eiffel an fòm piramidal, ki se senbòl les pyramides d'Égypte, ki se senbòl les dieux de l'Égypte, Imhotep, Isis, Thoth, Chou, Nout, Anibis. Twazyèm nan, ou jwenn li o Brezil. Sa vle di le monde est sous la puissance du malin. Verite lemonn ba w la, se pa yon bon verite, se yon verite pou pèdi w. Se yon verite k pou pèdi w. Se yon verite k pou mennen w nan lanfè. Se yon verite, m te kapab di k ap trennen w peti a peti e w pa menm remake sa. Ou wè anpil moun al nan legliz katolik, yo konn se Bondye y ap adore, men se dyab y ap adore. Adorasyon an pa gen anyen pou l wè ak Bondye. Lè y ap adore Jezi, Jezi legliz katolik la se lenglen sou basen son l ye. Mari legliz katolik la se Èzili l ye. Jozèf legliz katolik la se loko atisou l ye. Se baka moun ap adore. E kèlkeswa ougan an, lè l fin fè yon maji pou moun nan, li voye l nan legliz katolik al limen balèn dèyè sen an. Sen legliz katolik la, se pa yon sen l ye vre, se yon demon l ye. Lè moun nan ap adore Legba Atibon, se Sen Pyè. Lè moun nan ap adore Èzili Dantò, se Sent Woz de Lima. Bagay sa yo, Bondye pa pran plezi ladan yo. Se pa laverite yo ye. Se Jezi k laverite. Danbala pa sove. Ogou pa sove. Dyab marasa pa sove. Se Jezi k sove. Se li k al nan syèl. Se li k ap retounen vin chache nou. E se li pou nou sèvi. E anpil moun ap pale, yo di, o wi, nou malad, Mari al di Jezi sa. Byeneme, si pou n ta priye yon sen, pou sen an ta pran san l pou l al di Jezi sa, ebyen mwen menm avè w t ap pitan mouri. Ebyen lè nou angaje n annik rele Jezi! Epi Jezi nou an reponn. Men movèzespri sa li pèsonifye dan lislam. Pwofèt Mahomè a fonde lislam. E aktyèlman pandan m ap pale avè w la, lislam gen 1 milya 600 milyon moun ladan l. Le Dieu de l'islam se Allah. Men Allah n'est pas Dieu. Allah se Satan. Se sa k fè gen yon nèg ki ekri le Coran, li di ce sont les versets sataniques. Le Coran gen 118 kourat, sourat ladan l. Ou menm ou rele vèsè biblik. Sourat la se vèsè ki nan Koran an. Kisa yo di? Mizilman yo di, se pandan Mahomè kanpe sou yon montay, epi arkanj Gabriyèl kenbe l, li fè l aprann le sourat koranique. Epi l fè l ekri 118 kourat la. Sa vle di pou w kapab resite Koran an byen, se an arab pou w resite l. Levanjil pa konsa. Levanjil è mondyal. Jezikri, li vle tout moun konnen levanjil. Allah s on dye lin yo te konn adore lontan. Lè m t ap fè rechèch sa, se gade m gade m wè on demon parèt devan m. Li di m ou pa lavi ni tout bagay sa yo w ap mouri. M di l manti ou pa ka touye m paske w pa mandate m, se Bondye k Bondye. M rale on epe m rache l. Allah s on dye lin. Nan Ezayi 65 vèsè 11, Bondye t ap pale a Izrayèl, li di, Mais vous qui adorez Gad et Mani, je vous destine au glaive. Allah. Allah se Nebo nan Ezayi 46 vèsè premye. Lè Labib di Bèl tonbe, Nebo s'écroule. Allah se Nebo. Allah se pa Bondye. Allah se pa Yave. Mizilman yo, prè de 24 nasyon arab ap adore Allah. Ou jwenn Arabi Sawoudit, ou jwenn Liban, Libi, ou jwenn Iran. Byeneme, ou jwenn la Turquie. Se pa paske yo dè milye, dè milyon nan lemonn ke y ap sèvi Bondye. Yo pran pòz se yon relijyon monoteyis li ye. E Allah gen 6 pilye de lislam. E youn ladan yo se la jihad, la guerre sainte. Jezi pa rele pèsonn a la gè. Lagè Jezi rele nou an, se yon lagè espirityèl. Li pa rele moun pou moun tounen kamikaz pou al sote avyon. Jezi pa di pèsonn touye tèt yo. Paske Labib di konsa, ou pa met cheve nan tèt ou, ou pa gen dwa touye tèt ou. Alòske Allah di tout mizilman yo, se pou yo fè la guerre sainte. Mwen egzòte tout moun ki la a, gen de doktrin lè l vin jwenn ou, jan l vin jwenn ou a, w ap wè l sanble l senp, w ap wè l sanble l bon, w ap wè l sanble l moralis, men pa gen moral san Jezi, pa gen laverite san Jezi, pa gen pawòl de sajès san Jezi. Mahomet n'est pas Dieu, le prophète Mahomet n'est pas Dieu, Allah n'est pas Dieu, Jésus-Christ est Dieu, car il est le roi des rois et le Seigneur des seigneurs. Allah mouri, gade, Mahomet mouri, l ret nan tonbo a. Jezikri mouri, l resisite. E si w kwè sa, aplodi Jezikri, le roi des rois et le Seigneur des seigneurs. Nan legliz la li menm. Alò menm si l ap lapriyè l gen Sentespri. Ou pa wè jan madan Jòb fre? Hein, ou pa wè figi madan Jòb? Ou pa wè bèl pitit li fè pou Jòb? Enben ou menm tou ou gen bèl ti figi men ou pa met ti figi a an valè. Fò met ti figi an valè, yon ti poud, ranje figi w, retire grès la, fè ti danfans. Ou konprann? Sispann mache konsa, mache konsa. Lè w ap mache voye ti tèt dèyè w monchè. Oh! Pafwa frè a la, li selibatè lè l ap dirije. Men pandan l ap dirije l ouvè je l la wè w fon ti stil. Hein? Hein kò rèd. Ou poko gen 40 an, ou pa gen 50 an, ou gen 20 an, ou sanble yon moun 50 an. Sa l ye la a? Sa l ye la a? Sa l ye la a? Moun nan chache, kou wè gen yon sè la m wè k met yon gwo vye bonèt nan tèt li. M pa vle wè bonèt nan tèt jèn fi depi w gen 20 an, 25 an, se pou w penyen ti cheve w, penyen ti kò w, ranje ti kò w. Ban m yon amèn! Vous êtes à l'écoute de la 94.1 Bombardopolis FM. Bondye beni nou. Nou pa konn wè sè Prisca sou chè a? Wè Prisca, Prisca gen 7 danfans la, 7 la. Ou menm ou pa fè yon grenn menm. Ak pase w la? Hein? Yon fwa Prisca montre m fè kèk danfans, m fè 2 grenn la. Menm si m gen 45 an, ou pa yon demwazèl mwen ye? Bondye beni w! Bondye beni w! Ou rele sou kò w. Ou poko marye, se pa sa w ap ret nan men pastè Job. Pastè ap lapriyè men Nawomi te di Ruth ranje figi l pou l jwenn Bowaz. Moun nan ap vin nan vèy de nwi an yon bonèt, li mare tèt li a 7 mouchwa, e 40 an w genyen? Figi yo. Lè frè a vin la l ap lapriyè epi l wè w mare tèt ou, li pral deyò a. Mesye si sa m di an e vre mesye ban m yon amèn. Pafwa frè a vin la l gad pye w, dèyè pye w gen 7 riyèl ladan l. Ou vin nan jèn chak jou, ki lè w fè dèyè pye w? Alon koze. Dèyè pye w gen 7 riyèl. Mesye yo wè, ou panse yo pa wè, yo wè. A moun nan gade dèyè pye w, ou jèn fi l gen 7 riyèl. Lè w fin marye l ap gen 21 riyèl. Li pa prèt avè w? Pa prèt avè w? Bondye beni w. Rafa Letènèl beni w. Medam Rafa yo Letènèl di m di nou pou nou fè ti kò nou bèl. La femme chrétienne n'a pas le droit d'être séduisante, mais elle a le droit d'être belle. Met ti rad ki met kò w an valè. Dèyè w deja plat deja. Rad ki sou ou a m pa konprann li. Oh! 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 E rad ki fè w byen pou met sou ou. Hein? Si dèyè w plat ou konn ki rad pou met sou ou. Si w gen bèl bis ou konn ki rad pou met sou ou. Hein? Ay lè konsa, tout gason renmen mache kote yon fi ki bèl, ki fre. E pa paske moun ap di alelouya pou l pa wè bote. Bondye beni w. Ebyen gon sèvitè. Bondye beni w wi gon sèvitè. Misye kite anndan legliz pou l chache yon fi pou l renmen. L al pran yon fi deyò. Li koze a fi deyò a. Lè l pran fi deyò a, tout tan li fè fi a vin legliz, fi a vin legliz, fi a vin nan jèn, fi a nan vèy de nwi, fi a nan tout pwogram avè l. Vous êtes à l'écoute de la 94.1 Bombardopolis FM. Fi a di misye, m toujou vin nan tout pwogram pa w yo wi. M toujou al nan tout pwogram ou yo. Fi a di konsa, w ap mennen m nan kanaval wi. Misye di, a e kretyen m ye, ou konnen m pa ka al nan bagay konsa. Li di, non, w ap mennen m. Ou pa prale non, w ap mennen m. W ap kanpe bò triyonf lan, epi m ap nèk gade. Men ou pa prale non, w ap mennen m, w ap kanpe, w ap gade. Misye bliye idantite l. Se sa k fè Labib di, ne vous mettez pas sous le même joug avec les infidèles. Quel rapport y a-t-il entre Christ et Bélial? Quel rapport a l'infidèle et le fidèle? Quel rapport a l'équité et l'iniquité? Nan, misye pran fi a, l mennen l nan kanaval la. Misye kanpe, ou konnen pwotestan, li kanpe a ti chemiz manch long li devan triyonf lan. Epi fi a menm devan misye, tanzantan fi a pete on danse. L al devan epi tanzantan l fè on tounen dèyè l vin jwenn misye. Tanzantan l pete on danse, l ale devan, tanzantan l fè on danse tounen dèyè. Epi menm kote a devan triyonf lan vin plen moun. Vin plen e kanaval li ye. Cha ap pase. Pi gon gwo nèg, men gwosè lestomak li, ki vin kanpe devan misye a. Misye menm kanpe, epi li fè mennaj la kanpe, paske l renmen fi a, fò l fè l plezi. Epi lè misye kanpe, gwo nèg la kanpe. Epi gon moun ki nan kont ak gwo nèg la. Li pase dèyè do gwo nèg la. Li ba l yon kout pwen dèyè tèt, bèw! Epi l kouri. Li kouri wi. Gwo nèg la pa menm gade ki moun ki ba l kou a, li tou vire avèk yon pwen nan men l. Epi l gich pou misye. Misye pèdi tout dan devan l nèt. Misye di, wi, Seyè, ou kale m, ou kale m, ou kale m. Ou gen rezon, ou gen rezon, ou gen rezon. Konsa misye di, wi, Seyè, ou kale m, ou kale m, ou gen rezon. Epi misye tou vire do l ale. Byeneme, lè w gen turban wayal sou ou, se pou w rekonèt ou gen turban wayal la sou ou. Bondye ka vle brize w, men pa kite Satan souye w. Ou gen dwa pase nan lekòl kay Bondye, men turban wayal la toujou la. Idantite w antanke kretyen toujou la. Labib di w ne vous mettez pas sous le même joug avec les infidèles. Ou on fi ou renmen l, se nan mond lan li ye, di Seyè, m wè kè m panche la, Jezi pa kite m tonbe. Paske sa w rele renmen an, se yon atirans fizik li ye, ou poko konn moun nan vre. Se lè w ap viv nan kay la ak moun nan ou konnen si w renmen l. Ou wè gen anpil moun ki te byen damou, kou yo fin marye, maryaj la kraze. Kou yo fin marye. Paske tan ewotik la pase, chalè fantastik, mèveye a ale, kounye a se reyalite a ki la. Kounye a dan misye rache paske l te pran yon payen. Paske l al nan kanaval. La pa la w. Gen de jèn fi ki renmen yon nèg. Nèg la pa konvèti. Ou pa ka pran l. Pafwa jèn fi a pran yon jèn gason paske afè l bon, li di anndan legliz la, se yon pakèt ti frè ti zòrèy ki pa kanpe sou anyen k genyen. Epi ale deyò a, yo foure men yo, yo pran ansyen dilè dwòg, yo pran nèg ki gen kòb, ki gen magazen, ki gen gwo boutik, bann visyèz. Gason pa fè fanm ban ankò. Se fanm ou ye, se pou travay pou gen mwayen nan men w. Pafwa gen de fi al met nan tèt li se yon gason k pou vin fè l bon. Byeneme, nan Pwovèb 31, Labib di se pou fi a travay. M pa di si w gen 6, 7 pitit, travay la kont ou. Men si timoun yo kòmanse gran, se pou chache yon aktivite ki ka ba w yon ti monnen. Pafwa w gen dwa fè 6, 7 pitit, epi demen si Dye ve youn pa itil ou anyen. Men si w gen yon aktivite w met sou pye w, y ap respekte w. Dayè, pou yon bèlfi respekte w, pou yon bofis respekte w, fò l jwenn ou gen yon bagay nan men w. Si l fin marye a pitit ou tanzantan se li k ap retire ba ou, ba ou, ba ou. Fòk moun nan gen yon kè kretyen wi pou l gen respè pou ou. M egzòte tout jèn fi ki la, pa met nan tèt ou yon gason pral mete w deyò.